Salut, n ap di tout moun byenvni nan show pa w la ki se Sak Pase Dyaspora. Jodi a la, nou pral fè yon ti chita pale avèk youn nan atis k ap mennen nan Montréal, k ap fè bri kouri gaye, ki pa lòt ke Shedlore. Shedlore, sa k ap fèt? Ah! Mwen anfòm gras a Dye, mwen anfòm, mwen kontan mwen nan show an jodi an. Gras a Dye mwen anfòm. M pa vle w sou strès non, m vle w relax. Menm lè w nan studio a, just m vle w relax, hein. Atis la pa strese. Ok, ok. Pa bliye ou menm k ap gad show sa, show sa sponsorize pa Crème Merveille, ou menm ki gen tach, bouton, mak pitit, al pran pa w la kounya sou www.liquidation.store. Tout moun konnen non atis ou se Shedlore, n'est-ce pas? Wi, Shedlore. Men poukisa ke se Shedlore ke ou chwazi kòm non atis ou? Ok, pou mwen menm, manman m depi m tou piti se non sa yo ban mwen, m pa chwazi vire non an. Ou pa chwazi vire non an. Non, m rete avèk Shedlore. Ou rete avèk Shedlore. Wi, wi. Men èske ou ka di piblik la depi ki lè ke ou kòmanse nan mizik? Ah, pou mwen menm, premyeman, yon gwo salitasyon ankò avèk tout moun k ap swiv show an. Premyeman, mwen kòmanse nan mizik depi a 9 an. 9 an. Wi, sa fè lontan. Men ou te kòmanse chante legliz? Wi, legliz. Ok, legliz. M kòmanse chante legliz. M kòmanse ap pran ti gita, ti batri, ti kibòd, m ap fè ti anmize m. Apre sa, mwen vin rive yon lè, mwen vin vwayaje. Ok. Mwen vwayaje depi an 2011. An 2011. Apre mwen vin vwayaje aletranje, nou konn kòman bagay yo ye. M vin pa ret legliz ankò. Ok. Ok. Lè m te nan pye manman m Ayiti, moun yo kenbe m taye legliz, ou konprann? Epi tou, ou gen lòt ti aktivite ou pa jwenn Ayiti. Aletranje ou plis. Epi gen yon kesyon tou responsablite, ou gen bil pou peye. Nòmalman. Se sa, ou pa tèlman fokis de legliz. Nòmalman. Finalman, m vin ap jwe deyò. Dè pafwa, m fè komedyen tou. Mwen imite Tonton Nò. Ou pa sèlman yon chantè, se sa w vle di piblik la? Non, non, m pa sèlman yon chantè. Ou se yon komedyen. Mwen imite Tonton Nò tou. Ok. Finalman, m toujou jwenn ti kontra. Kòm ou di m ou imite Tonton Nò, enben bay piblik la yon ti kou davans non. Lètènèl kòman nou ye, nou pa tonbe mal. Atis la bon nan tout wi, nou konn sa l ye, l pa lòt ke Shedlore, m renmen nou anpil I love you. Oh, bravo, bravo, m renmen sa. Wi, se sa. M renmen sa, m renmen sa. M imite Tonton Nò, dè pafwa m toujou jwenn ti kontra. Ok. Sitou lè mwen te New York. Lè w te New York City. Wè, wè. Mwen toujou jwenn ti kontra de tanzantan. Men pa rapò, m kapab di w, a Montréal, ou pa tèlman jwenn kontra? Pa vrèman. Nan yon mwa, nan yon mwa m ka jis jwenn yon sèl. Yon sèl. Bagay la pa tèlman. Non, non. Men n ap pran pou New York, lè mwen New York, prèske sanse m pa travay. Se jis sou sa. Ok, sou sa. E de mizik la menm, pale m, pale m kòman ke w dewoule nan mizik la. Nou konnen w gon albòm ki fèt sòti la, li gen 9 mòso anviwon ou kwa oubyen l gen plis? 10. 10 mòso, 10 mòso. Pale nou, sa k motive w, ki tit albòm la menm? Kòman albòm la rele? Pale avè n. Mezanmi, mizik sa yo nou travay, mwen avèk Toppy X, Wap Fam, nou mete tèt nou ansanm, pou byen di w, m vrèman kontan dèske m nan show an jodi an. Nou kontan pou resevwa w. Men sa ki fè m mal, se jan bagay yo ap dewoule Ayiti. Ok, jan bagay yo ap dewoule nan peyi an, nou pa ka rete konsa. M pa ka fè anyen pou pèp lan, m pa ka fè anyen pou moun yo k ap viv Ayiti an, men sa fè m mal. Ok. Paske w se yon patriyòt. Nòmalman. De pafwa m rete, m santi m ta kriye. Ok. Finalman m di Toppy X, nou p ap ka rete konsa non jan bagay yo ap fèt la. Se vre, yo di chak jou, de tanzantan moun ap chante pou Ayiti, yo pa ba yo enpòtans, men mwen menm, menm lè yo pa ta bay pa m nan enpòtans, m ap degaje sa k nan mwen an. Paske m p ap mouri ansanm avè l. Nòmalman. M di Toppy X, nou pa gen chwa, n ap travay ansanm pou nou voye yon mesaj bay zotobre yo Ayiti. Nèg k ap gouvène peyi an. Finalman, Toppy X di ok, se pa grav, Maestro Shedlore, n ap met tèt ansanm, n ap travay mizik yo. Finalman, de tanzantan, m ale kay Toppy X, Toppy X konn vin lakay mwen, n ap travay, n ap travay, jis atan nou rive. Men èske se avèk sèlman kolaborasyon Toppy X ke w genyen nan albòm nan oubyen w gen kolaborasyon lòt moun osi? Ok, non. Mwen mete yon patnè ki rele Atis Kid sou li. Misye ap viv Ayiti. Ok, ok, ok. Li featuring ansanm avè w nan youn nan mòso yo. Wi, wi, nan youn. Ok. Men èske tou lè 9 mòso sa yo baze de Ayiti sèlman? Non. Ok, paske m tande 2 deja ladan yo, yo baze de Ayiti. Sa w chante avèk Toupy X la epi lòt la ke m vrèman apresye. Men lòt yo, de kisa yo pale menm? Ok, n ap pran pou lòt mizik yo, gen sa ki pale de lanmou, ok, gen sa ki pale de tèt ansanm, ok, gen sa ki pale de legalite. De legalite. Men èske se premye albòm ou oubyen ou te konn chante? Premye albòm mwen. Ok, men ou konn chante single deja? Wi, pou kont mwen, mwen fè mizik deja, men se premye albòm m sòti. Men kòman ou wè chanjman sa a, kòm se premye albòm ou, kòman w ap viv sitiyasyon an, chanjman an? Ok! Pou mwen menm, m santi m fyè. Ou santi w fyè. Yo yo, atis Shedlo featuring Toppy X Thomas. Li lè li tan, nou vle yon chanjman pou jenès la. De jou an jou bagay ap anpire eh eh Avi jenès la fin gaspiye. Kilè pou nou van ap fon vire eh eh Richès peyi a fin gaspiye Oh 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 Pran konsyans ban nou gras pitye Oh oh Avi jenès la fin gaspiye. Poukisa nèg yo ap fè sa? Nan mond lan nou pi anreta. Ba nou espwa nan bèl deba. Yo fin vòlè tout kòb leta. Men poukisa se konsa l ye? Nou ka chanje peyi a vre. Yo pran n pou rans, ann pran bon sans. Yo pa menm gon ti kal konsyan. Nèg yo vwayaje al lòt kote. Yo wè kijan peyi fonksyone. Pouki se nou y ap boykote? Li lè li tan pou n revolisyone. De jou an jou bagay ap anpire eh eh Avi jenès la fin gaspiye. Kilè pou nou van ap fon vire eh eh Richès peyi a fin gaspiye oh. Ok, ou di nou chante avèk yon atis Ayiti epi Toppy X k ap viv isi. Men poukisa ou pa chante avèk lòt atis k ap viv nan Montréal yo? Poukisa ke yo pa kolabore ansanm avè w? Èske yo pa mande oubyen kòman sa mache menm nan biznis la? Ok. Men kòman atis Montréal ye? Sa vle di, mwen menm m ap pale reyalite. Sa se opinyon pa w. Nòmalman. Ok. Men kòman atis Montréal ye? Otrejou, mwen sot jwe yon pwogram. Ok, mwen sot jwe yon pwogram nan, se mwen ki fè pwogram sa. Ok. Finalman, atis Montréal, men kòman yo ye. Lè mwen apèn antre isi, a Montréal, mwen jwenn yon djaz ki te fè apèl avè m pou mwen ale jwe kibòd pou yo. Men, mesye sa yo toujou repete sou endistriyèl. Ok. Ok. Endistriyèl. Finalman, lè ke mwen rankontre mesye yo, nou nan fè repetisyon, mwen ale fè repetisyon avèk yo pandan 2 fwa, epi finalman nèg yo vin, yo vin fè apèl avèk nèg yo, yon kontra pou y ale jwe yon pwogram, finalman, gen yon lajan k tonbe, nèg yo vin pa vle m konnen si lajan an tonbe, ok, yo pa vle pou m konnen si lajan an tonbe, finalman, yo di m ke atis la, w ap jwe pou nou aswè an, men menm lè pa gen anyen men so, ba ou konnen jodi an m touche travay, m pa gen chwa men m retire yon ti kal nan sa m touche a pou m ba ou. E pandansetan, lajan tonbe pou gwoup la ale jwe. Konprann? Finalman, yo te vle pran m konsa. Finalman, m konnen a tout sa m te ale jwe pwogram nan. W al jwe kanmenm. Ok, m al jwe pwogram nan. Men, yon moun nan gwoup la ankò, paske mwen m pa nan voye wòch kache. Yon moun nan gwoup la ankò ki gita avèti m ke li di m ke men sa k pase, men sa k pase. Finalman, m konnen m ale jwe pwogram nan pou yo, paske yo pa t gen kibòdis. Yo t ap mal pase yon sware. Men èske se de egzanp sa ke w pran ki fè w aleka ou kwa? Wi, wi. Mwen menm, m di ke m p ap pèfòme avèk atis Montréal sa yo. Ok? Finalman, mwen pa gen pwoblèm pou m fè yon kolabo ansanm avèk yo, men depi se yon kote ki gen lajan, yo mèt retire m la. Paske m pa pral nan kont avèk frè m, sè m pou lajan. Non. Men èske w panse ke yon atis ta sipoze just viv de mizik san ke li pa fè anyen ankò? Non. Sa k fè w di non? Paske mwen menm, m ap lite nan mizik, epi pou mekanisyen an mwen vle pou tout sa. Konprann? Paske m renmen, wi. Men ban m di w, èske w konnen, èske w panse ke au fil du temps w ap ka ekilibre de karyè diferan sa yo? Gen yon lè k ap rive, si ta gen yonn k ap rete, m ap oblije kite mekanisyen an, m ap kenbe atis lan. Si w wè atis la ka reponn avèk tout bezwen w, w ap oblije kenbe atis la. M ap kenbe atis la. Men mekanisyen an ke w gen lanmou pou li. Anpil. Anpil, anpil. E jèn, gen anpil jèn k ap gade w Ayiti, si w ta gen yon mesaj ou ta renmen fè pase pakèt jèn chantè, kisa l t ap ye? Ok. Sa m te ka pote pou yo, se jis kontinye fè efò. Ok, kontinye fè efò. Finalman, pwoblèm ki vin pase, lakay yo pa bay moun k ap fè bon travay la pase. Ok. Finalman, gen yon kesyon de marenn parenn. Si w pa gen marenn parenn, ou pa ka pase. Mwen menm, m ap koute anpil jèn k ap fè efò Ayiti. Se ta mwen menm, m ap ba yo pase. Ok. Finalman, mesye yo, yo travay. Yo travay anpil, men yo pa jwenn ankourajman. Ok. Yo pa jwenn moun k ap ede yo, sipòte yo. Dè pafwa, yo wè yo fè twòp, yo oblije lèse mizik lan. E finalman, yo te gen talan vrèman. Yo genyen. Yo genyen. Men elas, si w pa gen marenn a parenn, ou pa ka pase. Ok, mesaj ke w ap bay tout jèn sa yo, se rete fokis? Fokis. On lè yo ka sòti kanmenm. Nòmalman. Menm lè lakay pa ba w pase, ou ka deyò konsa epi ou jwenn yon kout fil sou telefòn ou, epi se yon moun Kanada, Ozetazini ki rele w, di kenbe la wi, m prè pou m pran w kòm manadjè, m prè pou m fè sesi, m prè pou m fè sela. M ap kenbe. Ou dwe kenbe la. Wi, m ap kenbe. Bon, Shedlon, nou te kontan gen w nan show a jounen jodi a. Ekip la te fè chwa de ou, nou vrèman satisfè, n ap di w kenbe la, pa lage. Ok, mwen menm tou, m te vrèman kontan, m te vrèman kontan dèske mwen patisipe nan show an jodi an. Epi tout fan yo k ap swiv nou yo la tou, nou voye big up pou tout moun, ou wè sa m di w lan. E m renmen nou anpil. Kenbe la, kenbe atis nou an fò, kenbe m tight, pa lage m, paske m renmen nou anpil, m ap travay pou nou, ok. So, si nou ta renmen wè album nan ki pral tonbe an la, ale sou YouTube, ekri Shedlore. Depi n ekri Shedlore, n ap tou wè l sou YouTube, epi abòne, ou wè sa m di w lan, pataje l, ou konprann, epi pou yon lòt zanmi w ka wè bèl travay k ap fèt nan Montréal, ou wè sa m di w lan. E sou Facebook, sou kisa? Sou Facebook, paj lan ki se Bèl Plezi, ok, kounye a si w ta renmen wè bèl bagay vrèman, ou mèt ale sou Bèl Plezi, w ap jwenn ti bagay pou w ri, w ap jwenn ti bagay pou w danse, ou wè sa m di w lan, se konsa l ye. So, m vrèman apresye nou anpil. Men pou yo ta book atis la, nan ki nimewo y ap jwenn ou tou sa? Pou yo book ou. Ok, nimewo pa m ki se 514 452 60 85. Nou redi l ankò? 514 452 60 85. Ou menm ki enterese de atis la, ou ka book li, ou ka chache l sou YouTube and Facebook. Mèsi.